Batay la poko fini, se sa Mesye Donald Trump deklare. M te panse aprè rezilta fin bay tout bagay fini, mesye a di non, se apèn batay la kòmanse e se lajistis ki pral fini ak batay la paske gen twòp fwod nan eleksyon an. Lèzetazini ap konnen yon moman la ke l pa janm konnen. Mesye a di li menm rezilta sa l tande k ap sikile nan lari a, li pa rekonèt li fòk tout bagay rekonte. Humm espwa fè viv peyi Iran tou deja gen yon espwa avèk Joe Biden. Pòt pawòl afè etranjè a, misye fè yon deklarasyon la a ki etonan e ki mete yon nouvo souri nan figi pèp iranyen an. Waw! Misye di ke li espere 3 chanjman lakay Lèzetazini a larive de Joe Biden nan Mezon Blanch. Premye chanjman an, misye di se chanjman de panse e de mantalite de la pa de responsab politik ameriken. Sa se pòt pawòl afè etranje peyi Iran k ap pale. Dezyèm nan, misye di ke le changement de langage et de diskou de responsab ameriken vizavi lemond e spesyalman peyi Iran. Twazyèm bagay misye di, misye di ke li swete yon retou sur le bon chemin afin de faire pardonner le passé. Se mesye Saïd, pòt pawòl afè etranje peyi Iran. Ou konn sa deja, 2 peyi sa yo gen pli de 40 an depi yo pa danse kole. M gen pou m vin avèk yon videyo pou m ba w plis eksplikasyon nan dosye sa a. Avan m al pi lwen, m ap tou fè w sonje pou w kite like la sou videyo a. Waw, si w potko abòne tou, fè sa. Lidè venezelyen an, Mesye Nicolas Maduro, pale tou, se tout moun k ap pale. Misye li menm espere gen yon chita pale avèk Lèzetazini nan pouvwa Joe Biden nan pou wè si pèp venezelyen an va rale yon souf. Ou konn ki mizè moun y ap pase? Hum! Waw bagay sa rèd anpil. Ou mèt fon mwa travay kòb la paka achte yon bèk diri sa nou rele sak diri a. Epi tou humm nan peyi larisi bagay yo pa bon ditou tèt fè mal. Rezon an sèke eta sante lòm ki pi pwisan nan mond lan, Mesye Vladimir Putin, pa bon ditou. E yo ta menm mande nan janvye si Dye vle, pou misye demisyone bon lòt moun fon kou. Sonje byen mesye sa a, l ap chèf depi lane 1999 e l gen kontra pou l sispann chèf nan lane 2036. Kòmsi son nèg ki fè tout vil ap chèf waw. Mesye Donald Trump m tounen Etazini pase bagay sa mete moun sou dout. Fè yon pouswit jidisyè la kote l louvri kont pou alye, zanmi, patizan e senpatizan k ap pouse li pou pèmèt ke pouswit jidisyè a kontinye nan zafè rekonte paske l di fwod la anpil e l gen de prèv klè paske nivo sa Joe Biden moute yon sèl kou sou li a l pa lòt ke fwod. Vwala pi gwo kote misye gen dout se nan eta Pennsylvanie. Waw! Epi eta Michigan. Bon! Pou m di w byen, mesye Joe Biden jan l bat lòt la, i mete moun sou dout. I bat mesye avèk mechanste. Men! Madanm prezidan an, kidonk premyè dam nan ki se Melania Trump, sekrètman, dapwè Wall Street Journal, li rele mesye a sou kote pou di l aksèpte defèt ou. Humm! Depi madanm ou di w aksèpte defèt ou, m kwè ou konprann sa sa vle di. Men mesye a sèmante 7 fwa 77 fwa. sa p ap pase e fò l jwenn jistis paske se enjistis yo fè li. Joe Biden li menm bò kote pa l gentan enstale li pou l al fè fas a Donald Trump nan zafè jistis federal la pou koze fwod elektoral. Bon, se pa sèl bò lakay nou renmen di ti nèg nwa renmen pouvwa, men nan mesye po blanch yo tou genyen ki renmen pouvwa. Mesye a pèdi e l konnen l pèdi, toudabò l konnen l pa t ap genyen ankò. Men sa pa anpeche l kontinye fè eskandal. Men m ta vle fè w konprann 2 grand rezon ki fè mesye sa pa vle kite Mezon Blanch. Mesye sa s on miltimilyadè, li genyen bon kantite lajan. Men mesye sa tou gon kantite dèt sou do l. Apati de 20 janvye, yo fin mete misye deyò Mezon Blanch. Fò m di w, batay la poko fini non. Men, eleksyon konfime e fini ke Joe Biden prezidan. Men, apati de 20 janvye, yo pral kòmanse pouswit mesye a, kidonk li pral gen pouswit jidisyè pou dèt ke l dwe ke l pa peye. Mesye sa a tèlman dwe, humm! Pwoblèm pap fini. Nèg ki dwe plizyè santèn de milyon de dola. Ou konpwann sa sa vle di. E ekip Joe Biden nan gentan prepare yo an plen e an fòm si an ka ou mesye a pa vle kite Mezon Blanch, janvye si Dye ve, pou y al bwote l mete l deyò jan l vle a, paske Mezon Blanch pa byen prive l. Humm! M kwè w konpwann. Mezanmi! Nouvèl yo anpil. Sonje m di w Vladimir Poutine se lòm ki pi pwisan sou tè a e s on moun ki nan pouvwa lontan misye soufri yon maladi ki rele Parkinson l ap tranble janm li ajite eta sante l pa bon opozisyon an pwofite okazyon sa pou di misye pouvwa fè w vye san laj malgre l gen 68 an. Waww mesye sa l fò li pwisan e l fè pale de li e se mesye sa menm ki vin leve eskanp figi peyi larisi anfas lèzetazini nan zafè ameman kidonk zafè materyèl de kè elikoptè avyon gwo gwo koze bato etc Se sou pouvwa mesye sa de 2000 pou rive 2020 Larisi fè dè eksplwa ekstraòdinè. Zanmi m, ou wè chanèl sa ou tande a? Hum! Se chanèl ou. Pa neglije depoze abòne w ladan l. Zafè like videyo a lè w fè sa, hum! Ou fè kè m chante tout bèl chanson damou k genyen. M ap enfòme w san rete. Nenpòt sa k tonbe, vin la pou jwenn li paske depi w abòne, w ap jwenn notifikasyon YouTube la ki di w nou fenk mete yon bonm deyò. Si m ta fon plonje nan peyi bò lakay, mesye yo pa gen pale anpil, se 18 novanm y ap prepare. Vwala se nan lòt videyo pou m ta ba w plis detay. Sonje opozisyon an divize, chak moun gen kan yo e chak moun lidè nan kan pa yo. M pa rete zanmi. M renmen w anpil I love you yo te quiero waww e kout la li fè m plezi e m santi m an chantan lè w kite yon like sou video a.